Bèl ti madanm. Gen lontan m pa wè w wi. Mezanmi, gad jan yo fre. Na depi w fin djak la, la, ou gon level ki moute. Bon, ou konnen, ou konnen. Ou konnen depi w djak. Monchè, yon pawòl trè enpòtan. Bondye fè m te kanpe la, ou konnen. Lè Bondye ap fè travay li tou, li fè l de tout fason. Monchè, m gen lontan, a chak fwa m ap pase nan zòn nan la, m anvi pale avè w, men akoz de tan, ou konn depi yo, pastè Rancé fin mete m djak la, ou konn, m pa gen tan. Men, m anvi pale ansanm avèk ou, monchè, m pa janm ka. Ou konnen nan moman la, nèg pa gen madanm. Ou konprann? E, kot madanm? Madanm ou ale? Ah, madanm mwen, nou pa gen madanm, nou pa gen madanm. Madanm nan nou te separe. Ou konprann, nou te separe. Sa w di m la? Nou gen lontan nou te separe. Ah, bon, ou pa nan peyi a. Ou pa nan peyi a, nou gen lontan nou te separe, nou pa nan bagay sa. Konn nèg pa gen madanm, ou konprann? Kounye a nèg ap viv sèl la, e ou konnen m bezwen fè ti pale ansanm avèk ou la, ou konnen, nou pa gen madanm. Enben pale non, m ap tande w. Monchè, sa fè anpil tan m anvi pale ansanm avè w, monchè. Ou konnen, m renmen w. M anvi pale ansanm avèk ou, men m pa wè kòman. Ou serye? Se pa djak la? Men pastè Rancé, men pastè Rancé. Oh, djak la, ou konnen, n ap bay ti levanjil la. Djak devan dèyè, kòman nou ye? N ap bay ti levanjil la. Kòman nou ye, sè? Nou la, wi. N ap bay ti levanjil la, ou konnen. W ap bay levanjil? Wi, ou konnen, nou wè sè, ou konnen, nou bezwen moun pou legliz la. N ap bay ti levanjil. Ok, w ap bat pou ramne l? Wi, n ap bat pou nou rantre legliz. Bay bon levanjil, wi, djak la. Ou konnen, levanjil n ap bay. Ou konnen, bay bon levanjil. Antouka, ou konnen n ap bay. Fè atansyon. Ya, ou konnen. Ok, sè. Dakò, pastè. Dakò, dakò. Ou konnen. Pa gen pwoblèm, degaje w. Degaje w. M pa t ka di pastè a ke ou konnen se djak legliz la. Men, si m al di pastè a se nan koze yo konnen. M apèn madanm mwen, m avè madanm mwen apèn separe. M pa ka al di sa, ou konnen. Li pa bagay, ou konprann? Li pa pale de sa, li pa rele m nan rankont. M oblije bay misye yon ti pawòl, ou konprann? Sa pa vle di nou pa kretyen, non. Ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? Mesye, apa m sot wè pastè djak devan dèyè la. Mesye, m pa konprann jan m wè djak la menm non. Jan m wè djak la pale avèk sè sa la, kòmsi se moun ki gon relasyon y ap fè. Sa k pase la? Men fò m di madanm nan sa, fò m di madanm nan sa. Fò m di madanm nan sa. Oh, madanm devan dèyè, kòman nou ye? E pa w sote, ou genlè t ap gade yon bagay ki pa. On video funny konsa, kòman la pas? Oh, nou la, sè. Oh, ou ba nou ti vizit, chita non men. Ah, ou konnen, fò pase vizit. Antouka, e pran m nan telefòn nou, wi. Sa w gen la? Kisa? Ki bò w wè la? Jan m wè, non, non, oh, si m. Esplike m ki bò. Pou m al jouke l. W ap fè nan wout la la, epi w ap fè ti monte tou piti. Depi w rive la, ou gen pou wè sa fè l ap chak jou l ap plenyen, li pa gen kòb, li pa janm ban m kòb, epi l ap bay lòt fanm lajan. M pral nan. Pa lonmen non m non. Pa lonmen non m non. Ou pa bezwen pè. Ok, pa lonmen non. E ou konnen, e monchè, m anvi pran ti zo, ou konprann? Ou konnen lòt semèn se mwen k ap djak la, mwen pral gen, n ap gen kòb, ou konprann? N ap gen kòb. Poko, èske ou pa konn wè m, ou pa konn wè m chita sou kanape lakay w ap pale a madanm ou? Men madanm mwen, nou separe lontan. Depi kilè nou separe sa? E madanm ou pa di m sa? Silvouplè, sa m wè la wi. Oh. Oh, sa w fè la avèk madanm nan la? Li di w konsa w kite l. M kite w? Ann ale vakabon. Oh non, non, e pa sa m t ap di, non, e pa sa m t ap di. M t ap ba li, levanjil m t ap ba li wi. Devan dèyè sa k gen la? Kòman w ye la papa? M anfòm wi, sa k regle? Fè l mande w sa, fè l di w sa k gen, fè l di w sa k gen. Silans! Pou jwenn a yon vè konfòm la gade l kwaze. Levanjil wi m ap ba li. Epi li pa janm, silans! M ap pale w. Li pa janm ban m lajan chak jou. M pa bezwen di m anyen. Devan dèyè se yon nèg ki dezòd anpil. Mete lòd nan dezòd. Mwen menm m ap fè l. Ou ladan l tou. Levanjil m t ap ba li. Silans! W ap di m sa w t ap fè avèk madanm nan la. Levanjil la pa dous menm. An levanjil ou t ap bay di m. Levanjil m t ap ba li. Ou mwen ou poko janm pwospere avè m konsa non. Sa w t ap ba li epi pou w pa al ban m levanjil. Men se levanjil la k mande sa. Levanjil ou t ap ba li? Mache. N al ban m levanjil la. M ap fè w kite pa. Levanjil m t ap ba li. Wè?